Entènèt, kòman nou ye? Zen Ayiti, zen antre lakay ou aprèmidi a. E n ap mande n pou n kapab abòne avèk paj la e pa bliye abòne avèk paj YouTube nou an. Donk klike sou ti klòch notifikasyon pou kapab toujou jwenn enben sa k ap pase nan peyi a. Donk nou pral montre w kòman sa ap pase ba Dèlma, kote ke chèf gang Babekyou li menm l ap fè la une pandan ke leta mete yon manda dèyè l depi 2020. Yes. E jodi a se dimanch, dimanch 30 jiyè 2023. E yè, yè, yè 29 jiyè 2023, nou te nan Raram. E jodi a, nou Dèlma 6 lakay nou, nou te nan Pati Poul. Aprè Pati Poul, nou antre lakay nou Dèlma 6. E nou vin enjoy nou nan pisin nou. Lè n di pisin nou an, pisin moun anba Dèlma. Paske tout sa Jimmy Chérizier Barbecue genyen, se pou moun k ap viv nan katye popilè yo, se pou moun ki pi mal yo, moun ki sanble m yo. E nou te tyen aske nou ouvri ba Dèlma sa a, paske depi nou piti, nou pa t konn wè sa yo anba Dèlma. E se nan televizyon nou konn gade yo, se anlè nan kay moun ki gen yo nou konn ap gade yo. Jodi a nou fè sa pou moun ba Dèlma. Nou fè sa pou ankouraje timoun al lekòl, paske apati de mwayèn 6, depi yon timoun fè mwayèn 6, chak vandredi, nou pral bay timoun sa yo aksè pou yo benyen nan pisin sa a gratis. Ok, depi timoun nan fè mwayèn 6 sèlman. Li gen aksè chak vandredi pou l benyen nan pisin sa a. E se pou moun anba Dèlma, moun Lasalin, moun ri Sen Maten, moun Bèlè, moun Riyèl Maya, moun Kanaran, moun Vilaj de Dye, e moun Tòsèl, e moun Waf Jeremi, lakay mwen, moun Site Solèy, moun Bwouklin yo, moun Boston, moun Belekou, anndan lakay mwen. E sa a se pou nou l ye. Ou konprann mwen, moun ri Sen Maten lakay mwen, sa a se pou nou l ye. Dèlma 6, sa e pou nou l ye. E ke nou fè sa la, ou konprann mwen. E gade jan w wè l la. E lè yon moun bezwen enjoy ou anba Dèlma, gade, gade jan w wè l la. Lè yon moun bezwen enjoy ou anba Dèlma, e ou gen pou vin nan Dèlma 6 pou ka vin pran plezi w. Sa se VIP an. E talè m pral fè nou vizite anndan VIP an. Sa se pisin nan. Ok? Sa e pisin nan kote ke nou ap enjoy nou. Ou konprann mwen? E sa se bar lan. Ok? Sa se bar lan. Sa e bar kote kòmsi pou tout moun vin enjoy yo, vin bwè gwòg nou. E sa e pisin nan, ou konprann jan m di w lan? Sa e pisin nan. E men ni. Sa e pou moun ba Dèlma. Ok? Sa e pou moun ba Dèlma nou fè l. Ou konprann jan m di w lan? Sa e pou moun ba Dèlma. E yon fason pou tout moun ki bezwen enjoy yo vin enjoy yo. E men ni. Ki kont moun ki bezwen vin pran plezi w pou vin la, men ni. Ok? Depi w bezwen vin pran plezi w, vin la. Vini anba Dèlma. Sa se pou nou l ye. Ok? Nou fè sa pou moun ba Dèlma vin pran plezi yo. Nou fè sa pou moun ba Dèlma vin enjoy yo. Jan w ap gade a, se ni. Yes. Ale nan VIP an kounye an. Ale nan VIP an. E moutre kòman VIP an ye. Ou prale nan VIP an. Al moutre kòman VIP an ye. Antre anndan VIP an. Moutre kòman VIP an ye pou moun yo ka vin enjoy yo. Al moutre VIP an. Moutre VIP an. Ouvè pòt VIP a, moutre VIP an. Yeah, n ap gade la, sa se VIP a. Sa se VIP a, ou konprann? Epi n ap gade la, ou konprann? E jacuzzi a. E jacuzzi a. N ap gade, n ap gade. Morata had plenty of goals disallowed in that one. For City, a strong looking lineup here. Rodri, Phil Foden and Erling Haaland are all returning to the 11. Those three only came on in the second half in City's last pre-season matchup against Bayern. Ok. Panse sa sifi. Panse sa sifi. Ap gen lòt videyo k ap vin aprè. Jan m di an la, moun ki konn ri Piton, moun Dèlma 6 ki konn ri Piton, e pisin sa sitiye l egzakteman nan ri Piton. Nan Dèlma 6, nan ri Piton e la pisin nan ye. Epi, n ap ret tann nou vin enjoy nou. Moun Bèlè m yo, moun Riyèl Mara m yo cheri, moun Solino m yo, e pèp ayisyen an jeneral, e mesye k ap fè gè yo nan Savyen, nan Latibonit, mesye ann met tèt nou ansanm ok mesye. Ann met tèt nou ansanm pou n delivre peyi a. Epi nou konn sa l ye deja. Jimmy Cherizier, Barbecue, ann viv ansanm non. N ap aprann viv ansanm, viv ansanm li ye.